Jodi a guys, mwen prale eseye manje manje libanè yo pou premye fwa. Alo alo, bonjou tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Non mwen se Lex. Jodi a mwen prale vizite ansanm avèk nou Complexe des Jardins. Nou pral gade kisa ki gen anndan. Pa bliye abone, pataje epi kòmante. Ann ale ansanm avèk mwen. La mwen rantre epi mwen pral kòmanse vizite, ok. Se pa premye fwa ke mwen vin la, men mwen te jis vle filme yon vlog la paske mwen renmen la anpil. So mwen twouve li vrèman vrèman bèl epi gen anpil boutik anndan, ok. Ok, la mwen te vrèman kòmanse grangou paske mwen potko janm manje depi maten. Epi mwen t ap chache yon kote pou mwen manje. Epi nan gade, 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 mwen vin tonbe sou yon griyad, ok. So, lè mwen rive nan griyad la, epi kounya la, yo te ban mwen goute yon moso vyann, ok. Avan mwen kòmande. Mwen te pran yon ti tan pou mwen kapab gade meni an, epi pou mwen kapab deside sou kisa mwen ap kòmande, ok. So, sa se meni an, epi vwala. Ok, la finalman, mwen chwazi pou mwen manje nan griyad Torino, ok. Li nan Complexe des Jardins. Nou pral eseye manje a ansanm avèk mwen. Mwen te montre nou lè mwen t ap kòmande a. Sa se pla mwen te kòmande a. Li gen kouskous, salad, paske mwen renmen salad anpil, poulè, sosis, epi patat dous avèk yon sòs aljeri. E si nou renmen jan de videyo sa yo, n a di m nan kòmantè a ki lòt kwizin ke nou ta renmen m vizite, ok? Si se kwizin italyèn, meksikèn, japonèz, etc. N a di m nan kòmantè a, ok? Sa ap fè m plezi pou m al vizite yo ansanm avèk nou. Sa se kouskous la ke mwen pral goute. Li te vrèman, vrèman bon. Sa se salad la tou, li te vrèman bon. Pi apre, mwen goute patat lan. Li te vrèman bon tou. Li te sodisan. Epi sa se poulè a. Poulè a te ekselan. Franchman, se poulè a yo te ban m goute ki fè mwen te kòmande, ok? So, mwen te vrèman renmen li. Epi apre sa, sa se sosis lan. Mwen pa t vrèman renmen sosis lan, ok? Men, li pa t mal. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa a. Pa bliye abone, pataje, epi kòmante. Epi di m ki kote ou ta renmen m al manje pwochèn fwa. Mèsi. Bye bye.